Fè a repase, aliminyòm kraze, m achte yo. Chenn long bèk long, mèt long, meday long, m achte yo. Vye fè a repase, n achte yo. Chenn long bèk long, mèt long, meday long, n achte yo. Vye fè a repase, n achte yo. Kèt kolòn. Kari a pa bon menm jodi a non men. Kliyan yo chè, gade vye fè sa n achte l byen chè menn. Kèt, moun yo pa vle bay bay yo pou ti kòb ankò. Nou gen kòb nou pa ka bwè dlo. Tout bagay monte, menm dlo kounye a la, e 3 pou 10 goud. Nou pa gen kòb nou pa ka manje, nou pa ka bwè dlo. E mwen menm, m pa bon menm, kèt, kèt. Kote m ta fè la menm? E men menn, n ap antre lakay nou? Depi maten nou deyò, nou oblije wi menn. Chè, nèg yo kraze peyi a. Ebyen nou fè nan dènye ri sa, nou rele toujou pou nou wè sa n a jwenn. Aprè sa n a pase bò mango a anlè a. Aprè sa n a pase bò mango a nou prale. Chenn long bèk long, mèt long, meday long, n achte yo. Vye bati, fè a repase, kraze m achte yo. Bon, e fò m rele, pa gen tan ankò. E fò m rele senatè paske m ap bezwen anpil kòb la. Alo? Alo senatè? Bon, ou konnen nou pa ka dòmi, pèp la ba nou manda e fò n travay. Ok? E pou byen di w, m ap reyini geto yo, n ap reyini tout geto yo, epi nou bezwen kòb, si se pou kòb n ap bay kòb, ou konprann? E pa gen manti nan sa, e tout bagay ok. Non, pa gen dòmi, pa gen dòmi, pa gen dòmi. E lari a bloke jiskaske e nou jwenn sa nou bezwen an. Si se pou kòb, nou gen kòb. An bon ok chè mèt, pa gen pwoblèm. Chenn long bèk long, mèt long, meday long, n achte yo. Chenn long bèk long, mèt long, meday long, n achte yo. Vye fè a repase, n achte yo. Yo, depi maten m pa manje, ou pa janm rele m non. M te di w grangou deja, m pa ka rele. Men ou pa ka travay men, chèche yon bagay ou fè. Yè m fè jounen ap rele pou kò m wi. Nou fè jounen ap rele, men fò w rele tou men. Oh, men m ap rele jodi an. Ah monchè. Chenn long bèk long, mèt long, meday long, n achte yo. Vye fè a repase, n achte yo. Yon machin leta k anlè a la. Yon machin ofisyèl. Yon machin ofisyèl. Nan geto a misye ap vini. Ou wè sa kòb li vini. Kòb k ap pa pale. Men sa n ap fè? N ap poze, n ap poze tann nèg la monchè. Mwen menm, bon, mwen ou konnen, mwen malgre bagay move lavi, m ap etidye, ou konprann? Non, n ap tann nèg la pou l wè sa l ap vini. Si nèg la li menm vin pale avè nou menm jèn, l ap vin fè yon bagay nan zòn nan, l ap bon pou nou? Ann ale non. Gade de nèg. E mesye vin pale nou, vin pale nou, vin pale nou. N ap brase lari a la mesye. Sa k gen la, n anfòm? Kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Tout bagay ok? A men nou gen kòb nan men nou mesye. A mesye bon men m gen kòb la, men m gen kòb, m gen zam, nou gentan konnen kòman bagay yo ye menn. Sèlman brase lari a e pa anyen l ye, m ap ba nou kòb, ba nou zam. Just manifestasyon l ye, boule kawotchou mesye paske fò prezidan ale, li pa ka rete. Nan nivo nou rive la, li pa ka rete. M gen kòb nan men m, m gen zam nan men m. Just se pa anyen l ye mesye. Se sèlman bloke zòn pa nou an kote nou rete a, bloke l epi nou fè kòb mesye. Nou pa byen ap mache fè nou swe nan lari a konsa. Sa nou di mesye, gen kòb, gen kòb nan men m nan, gen kòb, nou gen kòb, nou gen zam. Sa vle di e nou menm, e nou menm. Eskize, talè, talè, n ap vini, talè. Sa n ap fè menm? Misye bay kòb. Misye bay zam. Monchè, ou konnen e jèn nou ye. Pito nou fè travay nou a lonè ak respè. Pran 1000 goud, n al boule, n kraze lari a. E nou menm ankò k pral peye. Pitit nou k pral peye. Donk demen si Dye ve se nou k pap bon. Nèg sa yo, yo pa ka ap itilize nou ankò pou nou kraze peyi a. Pito nou travay ak swè nou, n a reyisi. Ou konprann? Misye vini l ban nou zam. Men lè n pran zam nan, n al kraze, n al boule. Malere parèy nou k nan lari a. Jodi a n ap travay, n ap achte vye tòl nan lari a, vye klou, nenpòt vye bagay pou nou fè kòb. Demen, e menm jan tou gen anpil lòt nèg ou wè k gen ti machin nan lari a, se konsa yo fè l tou. Lè nou pran youn n al kraze youn lòt, li menm l ap toujou sou machin vit tenten l, men nou menm pèp la k nan batay. Yo, ki kap wap di la menm? Sa vle di m pa fonksyone mwen. Yo, m tande, m gen madanm, m gen pitit wi baz. Depi maten m ap brase yon vye bagay, m pap janm leve atè a, ou pa lajan baz. Wi, m ka konprann zanmi. Manman m sou kont mwen, madanm, pitit, lajan wi baz. Fò nou soufri ansanm. Yo. Jodi an la nou pa ka kraze. Baz, baz, ou pa, Bondye delivre moun tout jan. Sa k pou se ba Bondye k voye nèg a sou. Ki kaka misye ap di la menm? On nèg vin delivre nou epi pandan se Nou pa pale fò non. Nèg la vin delivre nou, li pot zam ban nou kòm jèn. Poukisa l pa vin avèk kaye, plim, li pa peye lekòl pou nou? Ou pa fin lekòl? M pa fin lekòl? Men pito nou fè travay ak diyite. Kisa n ap, e pa, ok, nou de a nou fin lekòl, men e pa, e pa, e pa, e pa. Pa gade pou kòb nèg la vin ofri w. Nèg sa yo, yo itilize nou pou batay youn kont lòt. Pito m te pran lari a pou kò m jodi a menn. M te gentan santi, depi maten m te gentan. Pito nou travay ak swè nou, n a reyisi. Ou konprann? M konprann wi men kèt. Baz, lajan an bèl men. Monchè men, nou sot panse la men, pa la misye baz, pa la misye. Bon senatè, nou di w mèsi pou opòtinite a, men nan moman e pa sa nou menm jèn yo nou bezwen. Paske nou gen 4 an depi nou fini lekòl la, nou bezwen inivèsite, nou bezwen plim ak kaye, etidye nou bezwen etidye, travay nan peyi a. Nou bezwen travay. Lè w mete nou menm kont lòt, ou konprann? Malgre frè m nan, malere an, e nou menm k ap viktim. Mèsi pou kòb la. Donk jodi a nou gen dwa manje l, men apre sa pitit nou, pitit pitit nou pral peye sa. Sa vle di, sa vle di sa k pral pase? Nou pral boule, nou pral boule, boule kawotchou, boule mache, boule machin moun, boule kay, epi ou menm, gade pil sekirite w, pil machin ou anba boud, w ap toujou byen pase, nou menm n ap toujou nan sa n ye a. Antouka, mèsi. Sa vle di nou menm nou p ap janm ka travay, pitit nou, nou pral fè yo k ap vini, yo p ap janm jwenn anyen pou yo fè. Ou pa panse si w ta peye inivèsite pou nou, li t ap pi bon, olye w ta etire nou nan lari a, li t ap pi bon. Lè sa peyi a ap avanse. M dakò wi, tèt zo gen dwa pa fè anyen vre. Men m konnen, e pa konsa pou n fè l. Se youn, se youn kole tèt ak lòt. Ou menm tou, si n ta pou n kòmanse boule, fò n ta kòmanse koupe djed ki nan tèt ou a, paske w konte tou. Ou menm tou ou nan palman. Ala frekan pou yon moun ta frekan pou l ta al ofri pitit ou kòb pou l boule peyi. Pou l boule peyi a. Machin, gade machin ofisyèl ou, w ap boule, ou jwenn tout privilèj yo, nou menm e nou menm k ap brase lari a. Sa vle di mèsi anpil pou opòtinite an nou p ap ka pran l. Ou konprann? Mèsi anpil. Chache yon lòt moun, oubyen ou menm w a fè l pou kò w, pran lari a, pran gazolin ou, pran kawotchou al boule l pou kò w, tande. Egzanp lan e sou ou pou l ta kòmanse trase, paske w konte tou. Peyi a kraze, l pa kraze sèlman prezidan Jovenel, ou menm tou ou ladann paske w konte nan palman. Mèsi anpil wi frè m. Apre de jodi a pa janm oze fè nou bagay konsa ankò. Bann vòlè. Shit mesye, antoulèka peyi a sanble gen grenn moun ki bon toujou wi, gade jan nèg yo ap pase mizè, yo refize zam nan, yo refize kòb la. Shit. Antouka, gad nèg yo, nèg yo tou blanch yo pa gen anyen nan men yo, figi nèg yo blanch yo pa manje, yo ba yo kòb yo pa pran. Epi sa k pi mal la nèg la mande m pou m peye inivèsite pou li. E mwen t papa l, pa m yo Etazini ap etidye wi.